Nou pral mete tout traka nou, nou pral mete tout tribilasyon nou, nou pral mete tout sa ke nou ap mande Jezi aswè a. Paske nou konnen se li menm sèl ke nou genyen aswè a. Se li menm sèl ki kapab fè tout bagay pou nou aswè a. Nou pa gen pèsòn ankò ki kapab fè anyen pou nou aswè a. Si nou ka kite bèl chanm nou, nou kite bèl kabann nou, pou nou kapab vini lage kò nou nan seren sa, nou gon bagay n ap chèche, nou gon bagay nou bezwen, nou gon bagay nou ta renmen Jezi fè pou nou. Ebyen aswè a n ap mande Jezi pa mwayen prezans li ki anndan lakou sa aswè a. E nou chak ki vin la, nou pral resevwa liberasyon pa nou. Nou chak ki vin la, nou pral resevwa lagras nou. E nou konnen aswè a, pa mwayen prezans Jezi ki prezan la, pa gen yon moun ki vin la k ap retounen san ke sa l te vin mande a pou Jezi pa akòde l, depi l vle akòde w li. Paske se depi l vle. Depi l vle akòde w li, egalman, li deja nan pla men w aswè a. Gras la deja nan pla men w aswè a. Benediksyon an deja nan pla men w aswè a. Sa ke w ap mande a deja nan pla men w aswè a. Ou mèt fè l konfyans. Jezi sa a, li pa gen anyen l pa ka fè. Li fè tout bagay. Li ka fè tout bagay. Li fè sa l vle, li fè sa l pito. Ebyen aswè a, ou menm ki vin la, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen dekouraje, ou pa bezwen santi w imilye, ou pa bezwen santi sa se yon desepsyon li ye pou ou, paske lavi a parèt di pou ou, lavi a parèt enposib pou ou, ou oblije pèdi nwit la pou w ap fè sakrifis nan pye Jezi. Non, ou dwe ou fè sakrifis nan pye Jezi. Jezi sa k pap janm abandone w, Jezi sa k pap janm kite w, Jezi sa k pap janm imilye w, Jezi sa k pap janm rejte w, Jezi sa pap janm, li la pou tout tan. Wè, lè w gen yon nimewo telefòn, ou rele yon moun, kisa moun nan di w? W a rele m talè, w a rele m demen, w a rele m aprè. Men lè w rele Jezi, se repons touswit. Konbyen moun ki nan asanble sa aswè a ki ta renmen rele Jezi pou Jezi kapab ba l repons touswit? Konbyen moun ki nan asanble aswè a ki ta renmen fè nimewo telefòn sa, nimewo telefòn selès syèl la aswè a? Ou gen nimewo sa kounye a. Nou chak ki la, nou gon kontak dirèk avèk le syèl la. Nou gon kontak dirèk avèk le syèl. Kounye a pou nou kapab fè nimewo sa. Ou menm ki gon bezwen avèk syèl la aswè a, fè nimewo sa. Nimewo k pa janm okipe. Nimewo k pa talè wa rele m, wa rele m aprè. Ou pa gen sa. Se repons touswit. Pa gen sa. Se kounye a w ap mande Jezi, sa w wè l vle ba ou la, depi l vle li deja kapab ba ou l aswè a, demann nan w ap mande a, depi Jezi vle li kapab ba ou l aswè a, pitit la w ap mande a, depi Jezi vle li kapab ba ou l aswè a, maryaj w ap mande a, depi Jezi vle l kapab ba ou l aswè a, rezidans ou ki bloke ou bezwen l debloke a, depi Jezi vle l kapab ba ou l aswè a, desepsyon w ap pran, depi Jezi vle l kapab leve l pou ou aswè a, imilyasyon ki nan kò w la, depi Jezi vle l kapab leve imilyasyon pou ou aswè a, desepsyon ke w ap pran yo, depi Jezi vle l kapab leve l pou ou aswè a, ou menm ki pa gen sengob, depi Jezi.